Mwen vin fè yon ti videyo jodi a. Yo voye yon videyo pou mwen, men mwen pa ka poste videyo a paske yo mete moun yo toutouni, y ap bat yo. Nou menm k ap viv Sendomeng, nou gentan konnen kòman sitiyasyon an ye. Nou pa ka voye dèyè yon moun Ayiti. Pa voye chache l. Pou nou fè chofè yo vin avèk moun nan. Chofè yo fin peye tout antre yo. Yo antre avèk moun nan pou nou. Epi lè moun nan rive Duarte, pou y ap rele nou, pou nou fèmen telefòn, nou pa al pran l. Pou wè kòman yo mete mesye yo toutouni, avèk yon pakèt plim sou kò yo. Kòman mesye yo, y ap bat mesye yo toutouni. Kòman nou santi nou lè n ap fè yon frè nou, yon zanmi nou abi, y ap soufri konsa, mezanmi? Pran konsyans, otan ke se Ayisyen nou ye. Nou menm ki Ayisyen k ap vin Sendomeng, lè n ap vini, avan nou vini, koupe ti plim yo. Achte yon jilèt, achte yon razwa, koupe plim yo.